Hey fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a la, nou pral fè yon bon soup joumou. Nou pap fè yon bouyon joumou non. N ap fè yon soup joumou. Men sa soup joumou an dwe gen ladan l. Nou gen navè, nou gen kawòt, nou gen seleri, nou gen chou, nou gen makawoni, nou gen joumou an, nou gen sa ki zo soup. Sa zo soup la l bon pou mete nan soup la pou l fè l gen bon gou. Wè li zo soup. Men ni li tou make zo soup la. Pou nou mete ladan l, men vyann nan m genyen. M vide zo yo. Men zo yo, men kòman yo ye. Yo pa pye bèf non, yo se zo. On pati nan bèf la ki zo a bon pou soup. Men yo. Zo pou soup. Nou gen pou bagay la, epi kounye a la nou gen epis ayisyen, nou konnen sa, pou m mete. Mwen gen poud lay pou m ajoute nan epis ayisyen an. Mwen gen ti cayenne pepper pou m ajoute. Mwen gen ti poud zonyon, mwen gen ti poud magi, mwen gen yon grenn magi pou m mete nan soup la. Si w pa manje magi, ou pa bezwen mete. Mwen gen ti bè, mwen gen vinèg pou m lave vyann nan. Mwen gen makawoni sa pou m mete nan soup la. Mwen gen dlo sa pou m al chode vyann nan. Ok? Ok guys, men joumou an, men m fin koupe li. Men ni guys, m ap sèvi yon mòso, m p ap pran tout non, m ap sèvi yon mòso nan joumou an. Sonje m di nou m p ap fè bouyon joumou, m ap fè soup joumou. Yon bouyon jou, yon soup joumou pa oblije gen yanm, malanga, bannann, pòmdetè, bòy. Non, sa se bouyon joumou. Soup joumou sipoze gen seleri, navè, kawòt, chou, makawoni, vyann, zo soup. Ok guys, ok. Ok guys, m fin clean vyann nan, m chode l, kounye a m ap mete dlo sitwon. Mete dlo sitwon nan vyann nan. M ap ajoute yon ti moutad. Nou konnen moutad la, li toujou bon pou tranpe ti vyann ou avè l, li ba l bon gou. Mete yon ti moutad. M ap ajoute yon ti poud zonyon ladan. M ap ajoute yon ti poud lay. M ap ajoute yon ti cayenne pepper ladan. M ap ajoute yon ti poud magi. Sa se si w manje magi. Si w pa manje magi, yon ti poud lay ou se sifi. Kounye a la, m ap ajoute epis ayisyen mwen gen. Epis mwen gen bon gou ladan. Kounye a mwen pral mix li pou mwen fè l pran asid. Epi m ap kite l tranpe pou yon ti tan. Aprè m ap mete l sou dife pou l pran yon bon gou. Men jan l sanble guys. Men m pral kite l poze pou yon ti tan. Aprè m ap mete l sou dife, ok. Ok guys, mwen ap ouvè vyann nan pou nou wè. M ap poze l. Men joumou an ap bouyi la. M pral bay vyann nan koulè. Nou wè guys, mwen m pa sèvi pat tomat non. M sèvi dlo sitwon oubyen dlo zoranj si m gen. Ok guys, nou wè asid la fin sèch nan vyann nan, vyann nan gen bon asid antre ladan, kounye a m ap mete dlo pou l bouyi ladan, nou wè, nou wè koulè l ap pran. Bon koulè, ou pa bezwen pat tomat pou bay vyann ou koulè. Kounye a m pral mete dlo ladan pou l kapab bouyi, pou l kwit. Guys, men kote vyann nan ap bouyi a zo yo, li poko fin sèch. Li gen pou l byen bouyi pou l kwit. Ok guys, vyann nan sèch, nou wè bèl koulè l pran pou kò l. Kounye a m pral mete, nou wè, m pral mete legim yo nan chodyè ki gen vyann nan. Joumou an kounye a kwit, men joumou an. M pral blende joumou an pou m mete. M pral met legim yo kwit nan vyann nan. Vyann nan deja byen kwit, m ap mete legim yo kounye a kwit ladan. Se konsa mwen fè soup mwen, guys. Ok guys, men kote legim soup la ap bouyi, ok. Nou pral blende joumou an. Ok guys, m ap koule joumou an kounye a. Nou wè li. Men li guys, mwen fin koule joumou an kounye a. Ok guys, m ap mete, sa se pa pèsi li ye non, se seleri. M mare yon pake seleri, met bouyi ladan pou l ban m plis sant seleri, plis gou tou. Epi, m ap mete yon ti bè. M ap mete yon ti bè ladan. M ap mete yon grenn magi pou ba li plis gou. Si w pa manje magi, seleri a se sifi. M mete yon grenn magi. Epi guys, m ap mete yon ti sitwon. Soup joumou toujou renmen asid. Ok guys, se fini wi. Ok guys, gade yon bèl piman. Piman sa tankou ti piman laplèn. M renmen yo paske yo gen bon gou. Yo tankou piman Jamayik. Ok. Ok guys, men soup joumou an. M te di nou m pap fè bouyon joumou non. Mwen fè soup joumou. Nou wè l genyen makawoni, vyann, zo soup, seleri, tout bagay yon soup ka genyen. Men m pa mete yanm, m pa mete bannann, m pa mete malanga, m pa met bòy paske m pap fè bouyon joumou. Epi tout moun k ap vizite chanèl la tou abòne. Si nou pa abòne, nou pa sipòte m. Se pou nou abòne pou nou kapab sipòte m. Ok guys, pa bliye lè nou fin gade pou nou tou abòne. Ok, m ap tann nou pou nou abòne. Tout moun k ap gade videyo tou abòne pou nou kapab jwenn yon pi bèl videyo toujou. Ok guys, se pa, nou pa oblije tann premye janvye pou nou fè soup. Nou ka fè soup nou yon jou dimanch, nou ka fè l yon jou samdi tou, nan nenpòt jou nou gen tan nou vle. Nou ka fè soup joumou nou. Se konsa mwen fè yon bon soup joumou ayisyen.